CM se non atis ki ap viv lakay mwen an, se yon konbinezon fòmasyon inivèsitè mwen, psikoloji, epi non de fanmi mwen. Donk, CM, otè, konpozitè, senaris, e konseye an asirans, enstriktè an premye swen. Donk, se yon mesye avèk plizyè chapo, an fen de kont. Li ta sipoze jwenn sous denspirasyon l nan antouraj li, nan sa l ap obsève, nan sa l ap viv ou ankò nan sa lòt moun ap viv. E se yon moun ki ta sipoze pran sous enspirasyon l, jan nou di a, sou sa k ap pase nan sosyete a, nan kominote l ye a. Se yonn nan rezon pafwa ou pral wè nan tèks li, pafwa l pral pale de lanmou, pafwa li pale de melankoli, pafwa li pale de lapatri, pafwa li gen dwa met aksan sou sa ki gen rapò avèk motivasyon, pafwa li touche pwoblèm kiltirèl yo, pwoblèm ki gen rapò avèk sosyo yo, tou sa. Donk, se an rezime, yon moun ki nan yon espas e tout sa ki antoure l ka sèvi l sous denspirasyon pou li ekri. E desepsyon yo anpil wi, yo anpil, e men san m pap antre nan detay, yonn nan pi gwo desepsyon se yon desepsyon santimantal ke l te ye. E chen, zanmi fidèl lòm. M renmen pwovèb ki di, toutan tèt ou poko koupe, ou espere met chapo. Pou m onèt ansanm avèk nou, wi, paske menm lòske m pa bay manti nan granmoun mwen, men m panse menm lè m te ti katkat, sa rive m te bay manti. Donk wi, sa rive m bay manti deja nan vi m. Jan w di l la, Mama se pa sèlman yon slam, Mama se yon pwojè. Se yon pwojè ki charye dèyè l anpil bagay. Mama se yon kri, Mama se yon pinga, Mama se fason pa m mwen menm antank atis, antanke slamè, pou m kolabore nan sa ki gen rapò avèk lit kont vyolans k ap fèt sou fanm. E nan Mama tou, se yon tèks ladan l mwen mete an valè sa ki gen rapò avèk kouraj kay fanm. Donk gen moun ki petèt pa wè aspè sa, men mwen mete aspè sa ladan l tou. Mama, m mèt di se yon slam ki touche prèske tout sa ke nou ka rankontre nan yon sosyete, depresyon, suisid, le viol, tout sa. Donk Mama an rezime, jan nou di la, se pa yon senp slam men pito yon pwojè ki gen anpil bagay dèyè l. Wi, sekrè ke m gen ke m pa janm devwale, se ke m raple m, sa gen 6 an de sa, m te 3 pwen de sispansyon. Mo a di l se yon sekrè, donk m pa janm devwale, sa vle di m pa kwè m ap devwale l sou e-tribune la. Li pa gen pou l devwale. E èske pa gen pwojè an kou? Wi. Aktyèlman la, donk, CM la ap travay sou 3 pwojè. Gen yonn ki se li menm sèlman k ap sou li, se Lettre à ma mère. M ap gen yon dezyèm pwojè ki ap yon cover remix de yon slameur fransè. E moun k ap sou li a se yon atis isi. Epi yon atis fi. Epi twazyèm nan, tit li se Nou se, ke m poko ap devwale ki atis k ap an kolaborasyon avèk mwen sou li. Ann swiv. Menm jan avèk tout atis, nou konnen l deja, vi atistik la li pa fasil, bagay yo pa janm woz pou nou vrèman. Donk, èske pa gen difikilte? Wi, mwen rankontre avèk difikilte, sof ke mwen menm antanke pèsonaj, me connaissant, mwen sèvi de difikilte sa yo kòm zouti pou m batay. Mwen toujou pati de sa k gen rapò avèk difikilte yo pou m motive m plis. E se kisa li an tèm de difikilte? Se jan ke m toujou ap di l la, se sa ki gen rapò avèk ipokrizi ki genyen nan kominote kote ke n ap viv la. Donk, de moun pafwa ki fè sanblan ke yo avèk ou nan bato a, men le pli souvan se pa sa. Donk, jan m di a, donk se wi gen difikilte, men nou toujou bat pou n vole pi wo ke sa yo. Mèsi pou kesyon an. Fòk mwen di, wi m gen zanmi e m gen bon zanmi. Jan m toujou di l, gen moun mwen pale avèk yo, men gen moun ki zanmi m. Men kiyès ki pi bon zanmi m? Pi bon zanmi m, m ka di se mwen menm ankò. Poutèt kisa? Paske se mwen menm ki konnen pafwa lè m ap kriye, lè kè m kontan. Sa ka rive m ansanm avèk ou, m moutre w ke tout va super bien, epi lè m rive lakay mwen sou zorye m, dlo nan je. Donk se mwen menm ankò ki konn lè m ap kriye, donk se mwen menm ki pi bon zanmi m. Yon mesaj pou tout slamè. E yon slamè menm jan avèk tout atis, jan m toujou ap di l la, e ou gen yon don ke Bondye ba ou, ou gen yon misyon. Ki se kisa? Don w gen an se ke ou gen posibilite pou w ekri e pawòl ou gen anpil fòs, pawòl ou gen anpil enpòtans. Silvouplè mesye slamè yo, mesye powèt yo, de gras, plim nou, itilize l tankou yon bon zam. Itilize l tankou yon zam pou nou fòme kominote nou, pou nou enstwi kominote nou. Itilize l kòm yon zam pou nou enfliyanse moun de manyè pozitif. Itilize l tankou yon bon zam pou nou batay pou chanjman sa ke nou bezwen an. Donk jan m toujou di l la, se sa nou gen kòm zam nou, si lòt moun ki gen lòt zouti pou yo batay, yo konn kòman pou yo itilize l, sa ke nou menm nou gen an ki se plim nou, pawòl nou, ann fè de li yon bon zouti pou n batay.